amonyak la ap mache, ki se lè nou di New World Order. Men konvansyon an, ou pral tande sa l ap di. Se yon wa, wa bèj ap pale. Prêtres et pasteurs, Nèg ki rayi moun nan. Vous venez certes pour évangéliser, mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Li di konsa, misye di konsa, misyon sa m pral ba nou an, se misyon pou nou pran kontwòl tout limanite. Arive preche moun nwa, pa al preche l Bondye, yo gentan konn Bondye, yo te konnen, yo wè. Sistèm nan tèlman konnen w byen, li konnen lontan moun nwa pa t kwè, pa t konn bagay Jezi, ni Vyèj Mari, ni Sen Denden. Li te konnen se zansèt li ki Bondye l, atravè la spiritualité. Paske lè w pran Kemet, lè w pran Alada, lè w pran Zoulou yo, lè w pran Bobo, lè w pran Kako, lè w pran Griyo, lè w pran Olmèk, lè w pran Tòltèk, lè w pran tout antite dyab rasyal, w ap wè lontan nan ansyen tan lè ou wè moun nan pral travèse, moun nan vin di l, a, konvèti pou w pa mouri, pou w pa al pran lanfè. Moun nan di non, ban m ale, pa nan bagay sa yo. E se sa k fè w te wè lontan tou ke moun antik yo pa t janm voye pitit yo lekòl. Paske m te poze yon moun andeyò kesyon sa, m di kote bagay lekòl la soti, yo di e lè lòm blan parèt la, yo parèt avèk estrikti sa. Paske se le, kijan konvansyon an ye? Konvansyon an se atravè Jezi yo pot relijyon an pou retire lòm nwa nan espirityalite. Atravè Jezi a, nan menm relijyon an li vin a lekòl, li wash may ou, li fout ou tèt anba, li fè w pa kwè nan zansèt ou, e li vin fè w ap resite yon bann malpwòpte, e li vin fè w gen 120, 150 liv nan tèt ou, ki se bouraj de crâne, ke tout sa y ap aprann ou yo pa sa pa egziste. E se menm lekòl sa a, menm legliz sa a ba w lekòl la, e menm legliz la ki pral ba w inivèsite. Sa vle di yo pral wash may moun nwa. E se sa k fè l di, pa al moutre yo konprann Bondye, yo gentan konprann Bondye, yo konprann e zansèt yo k Bondye. Men ba yo, ou pral ba yo Jezi, ou pral ba yo Sent Terèz. E nan menm entèvyou sa a m pral kite nou tande a, li di konsa, pa pran Jezi non ou menm. Pa pran Vyèj Mari, se yon ilizyon li ye, men ba moun nwa yo. Kounye a nou menm nou pral pran dye moun nwa yo, nou pral mete yo a tè nèv, nou pral mete yo a Vatikan, nou pral pede adore dye moun nwa yo, epi n ap fè moun nwa yo konnen e nou k Bondye. Li di konsa nan konvansyon an, lè a panse n ap vin ede yo, anglouti. Se sa Biden fè nou. E a, m kwè EAEA te fè yon live, li te di Biden fè nou plis mal ke byen. Paske konvansyon an kisa l ye? Demokrat la li menm, l ap vin pran pòz li renmen moun nwa, l ap vin pran pòz li pa rasis, l ap vin pran pòz li fon sèl avè w, li e li k fè plis gè, li depòte plis moun, e lè fini tou li egalize masisi. Paske sa ou pa konnen, nan konvansyon pa gen de goch ni de dwat, afè nèg la di e de goch li ye, sa e nèg ki entèlektyèl ki ka konprann kòd sa m ap pale a. Nèg la di a e de goch mwen ye, e m pa de dwat. Lè w pran Moïse Jean Charles yo te idantifye kòm de goch. Sa Moïse Jean Charles konn de de goch? Moïse Jean Charles yon nèg sòt ki pa menm konn li. Bon ou pral di Martelly de dwat, Martelly son nèg sòt ki iletre ki pa menm konn li. Pase maten an m di Junior sa, depi nèg la e nan New Order li ye li pa konn li. Depi nèg la e de lekòl l ap vin pale m de inivèsite e pa moun ki konn li. Fò nèg la al nan Kemet. Fò nèg la gen black history. E depi w ap vin pale m de Voltaire, Karl Marx, Rousseau, m wè w poko konn li. Pase blan, blan, blan parèt avan yè la, m kwè a laktyèl m kwè blan gen 5 milya, 5 mil an l genyen. Nou menm nou gen plis ke, nou gen 8 milya, jan m te konn ba w e knowledge, lè w pran Toumay nan Aztèk Pewou. Lè yo pral dekouvri ansyen zo nan Lafrik, yo pa t rele Lafrik, yo rele Mezopotami, yo pral jwenn ansyen zo yon fanm ki rele Lisi, yon moun nwa. E se sa k fè se Nation of Islam ki gen knowledge sa, blan pral, yo pral pwodui blan pa laboratwa, li pral pwokreye, gon diferans ant kreye e pwokreye, li pral kreye pa laboratwa pa yon nèg nwè k rele Yakoub Scientist the Big Science. Arete tou di Yakoub, fos kouch sa yo n ap fè la yo. Moun ou pral fabrike pa laboratwa yo, yo pral tounen yon pyèj pou limanite. E pwofesi a akonpli vre, nèg sa yo vini, yo pral pote nouvo lòd a. Enben se lè nouvo lòd a misye ap esplike la, jan lòm blan pral pran kontwòl limanite. Men w ap wè e pa blan parèy li pral preche non, e moun nwa li pral preche. E menm blan parèy li a tou pa gen nalej, yo pral kokobe l tou, yo pral fè yo kwè se blan k Bondye. E se nan doktrin sa a ke moun k al nan legliz ye, moun k ap mache nan jèn, mache nan lapriyè, moun ki nan tout vye ougan asogwe, tout sistèm ou wè moun ap pratike la e nan New Order li ye. Paske depi l pa tounen nan lantikite, nan ansyen gran gran paran l, depi l pa tounen nan laspirityalite, depi l pa tounen nan vodouvi a, ki se kòd lavi a, depi l pa tounen nan fyè de ras li, tras li, klas li, plas li, fyè de pozisyon l, fyè de koulè po l, li tonbe nan dyare vèbal. E se menm yon lòdè sa k pote masisi ba ou. Pa t gen masisi nan lantikite. Pase nan anpi, nan wayote, nan kingdom, pa t janm gen bagay masisi. E se sa k fè w ap wè lè Beyazen, lè Britanik yo anvayi nan Benen, kote gran papa w, li di, Britanik yo di misye met ajenou, misye di non, nèg nwè te toujou king, nèg nwè te toujou chita sou twòn, nèg nwè te toujou gen anpil byen, anpil tè, anpil richès, anpil fanm tou, anpil pitit. Beyazen detwi misye kòm parazit vye blan britanik lan. Li di se blan k pa t janm anyen. E nan entèvyou sa a m ap pase ba ou la ou pral wè vre misye di ke lè n arive lè n arive andeyò e se moun sa yo ki gen tout richès latè. Se yo ki gen agrikilti, se yo ki gen elvaj, se yo ki gen tout lò, tout dyaman. Kòm yo renmen blan, yo renmen etranje, na fè, la fè yon manje. Ya touye yon kabrit ba nou, menm kaka kabrit la pa ba yo manje. Li di bay nèg nwè kleren, konyen madanm yo, voye yo nan misyon. Voye nèg yo nan misyon, konyen madanm yo, fè yo peye taks. Lè w peye ladim, se taks w ap peye. E l di lè n pran kòb sa yo fè gran antrepriz. E se sa k fè lòm blan pa ta ka pa rich. Paske kòb ou pote ba li al fè gran antrepriz, li di e pran tout estati nèg nwè yo, mete yo atènè a Vatikan, nou pral adore yo. Pou n jwenn sekrè a. E se sa k fè jodi a la, w ap wè gon bagay ki viral la sou entènèt la. Pa bliye n te toujou di Desalin pa t janm mouri nan Pon Wouj, se mansonj, e li pa t janm esklav. Se tèt Desalin nèg yo pran, paske Desalin e nan Vatikan l mouri, nèg yo pran tèt Desalin nan yon rityèl la Vatikan ap pale la, alaktyèl la tout latè wè l, anpil lòt pèp ap fè entèvyou sou li, nèg yo ap bo tèt Desalin, nèg yo ap fè gran rityèl satanik, paske nèg yo wè nou yon lòdè a anglouti. Ann kontinye. M te vle fè nou konprann sa n pral tande la, pou w pa yon pèp iletre, pou w pa konnen yo men yon bagay konsa konsa y ap fè w tande a, se New World Order y ap moutre w, men kijan nèg yo te mete l deyò. Il prie et se soumet à Nzambi Mpunu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter. Nèg nwè a te tèlman te gentan gen nalej, se Grapya yo pat gen nalej paske se laboratwa k po kreye yo e yo k vin nan nouvo mond lan. Yo kreye pa nouvo mond, yo po kreye pa nouvo mond lan, yo vin nan nouvo mond lan e yo pote yon sistèm nouvo mond ki rele New World Order an anglè, nouvèl nouvèl òd mondyal, New Age an anglè. Konprann? Li di pa al preche okenn doktrin paske moun nwa yo te gentan konn tout bagay yo. Enben ki lè w vin esklav? Ou te gentan konn tout bagay yo, ansyen zansèt ou te gentan konn tout bagay yo, ou pral vin esklav lè w al lekòl, lè w al legliz, lè w al nan inivèsite. Se lè sa w vin esklav. Paske li vin fè w pa kwè nan travay tè, li vin fè w pa kwè nan betay ankò, li vin fè w kwè nan ilizyon fèy papye ki pa richès, li vin fè w pa kwè nan lò, ou pa kwè nan dyaman, ou pa kwè nan kominote. Lè vini, yo detounen moun nwa. Yo fè w ap mache sou tèt ou, de pye w anlè, paske se 6 lan te tounen foli 9, men l pa ka 9. Pase chif pa nou, depi nan Kebèk, se 9 9 9 chif dò. Enben kounye a sa nèg yo fè, nèg yo pa ka Nèg yo pa ka itilize 9 paske yo pa pèfeksyon. Se New World Order yo ye. Yo pa kreye, se po kreye pa laboratwa. Yo pa sot nan zozo nan koko, enben pou sa, sa nèg yo fè? Nèg yo pral po kreye yon sistèm ki rele 666. Revè de 9. Pa avan, lè blan potko vini, 666 pa t malediksyon. 666 sa l te ye, li te kabòn, li te melalin. Enben lè yo vini, fò yo jwenn yon chif pou yo konekte New World Order, paske tout nouvo mond konekte sou lantikite, nan mansonj, nan ilizyon. Enben nèg yo pran 666. E poutèt sa nou menm ki se lè spiritualis, nou pa fonksyone a 666. Depi n ap konte nou di 1, 2, 3, 4, 5, 7, nou tou fout sa deyò, tou chase sa. E nou pa chita ankenn egregò sou 6, ki bò sòsèlri, ki bò satanik, ki bò sistèm, ki bò sivilizasyon, ki bò simityè e blan vin a simityè. Pa t gen simityè. An nou kontinye. Mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette Ou pral fè levanjil lan, e moun nwa ki te gen levanjil, men ou pral vire levanjil lan tèt anba pou w ka jwenn enterè w nan levanjil lan. Ou pral fè l renmen pòvrete, men depi ki lè w fè w renmen pòv? Sa wè w ap wè depi nèg la gen kòb, blan di a li nan inyati. Menm nèg nwè di a misye nan pran pwen. Nan gyèt manman w, nèg nwè te janm mizerab? Ou pa janm fè ankenn etid ou menm pou rejte malpwòpte lekòl, ke jis kounen jodi y ap di w ke moun sa, ni Rockefeller, ni Bill Gates, ni Jeff Bezos, ni tout gwo bawon satanik demonyak yo poko janm ka rive nan kòb misye. Elon Musk masisi ti vòlè. Ki pran 300 chamo k ap file nan peyi abrahamik, nego d'Europe yo tou se yon bann ansyen pòv mizerab nan sab la. Ki pran 300 chamo alò k al fè pil moske pou nèg yo. Lè a lepòk sa blan poko egziste non. Yo poko fè blan non. Yakoub poko fè l nan laboratwa non. Moun sa te gentan wa nan Mali. Mali te gentan anpi Gary. Se moun sa k al devlope tout nèg abrahamik yo, k al fè mouske pou yo. Pandan Aboubaka 2, ki se frè moun sa, li di l ap pike nan Karayib la wi. Li vin la, lekòl kaka, lekòl maza, pwofesè kaka, direktè kaka, ti inivèsite fatra, ki kaka nan tèt ou a mansonj. Yo pa t janm di w ke Aboubaka 2 vin nan Karayib la anvan yo, anvan American Nouvo Spoutnik ki bay kontre a non Karayib, li pa t rele Amerik, li te rele Karayib. Enben, mazanza ki rele gran blan demonyak sa, reptilyen an fè yo vin rele l Amerik. Li te rele Amerik Nouvo Spoutnik, yo di e li k premye vin la. W ap wè lekòl tèlman ba w manti. Gon istwa k di w Ameriken Nouvo Spoutnik premye vin la, lòt lekòl kaka di w Kristòf Kolon e li k vin dekouvri la. Ki jan w pral dekouvri lè lavi te yon kote? Li vin a konvansyon Léopold II a. Pase premye moun ki vile la, se Aboubaka 2. E istwa di w l pa tounen nan Mali, li te tou travèse nan Amerik la. Istwa, lè w pral anvan lesklavaj, anvan lekòl inivèsite k ba w manti. Yo pa di w ti jèn nan, dènye jèn farawon an k rele Toutankanon, madanm li al Akansanlamò, antere a 19 gwòt lò. Kò ap vin pale m de lajan, sa k lajan an? Lajan a koton yo fè l wi. Lajan pa richès non. Lajan pa ka, paske pou yon bagay richès fò l ka dirab. Depi lajan an nan kwen la, l ap pouri, rat ap manje l wi. Ou pa wè bawon sa yo rele kolonbyen an. E ki kolonbyen an rele ankò, gran bawon dilè kokayin nan. Pablo Escobar. Avan yè la yo dekouvri pil lajan Pablo Escobar paske nèg sa yo pa t kwè nan bank. Antere anba tè, lajan yo pouri. Se pou yo moutre w l pa richès. Richès, lè moun nwa potko pèdi, se te lò, se te dyaman, se te pyè presye, se te jasmin, se krezolit, krezodwàn, safi, nemwòd. M ap ba w gwo nale wi fatra. Vin pale m de lekòl, ou pa konn li. Men konvansyon ki motò esklavaj. E se menm konvansyon sa k fè w rayi peyi w pou al fè tchoul nan lòt peyi. Ou pa janm gen 5 kòb. E ou gen mès masisi a. Ann ale. Partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses Yo tèlman vin konnen w pa gen knowledge ankò, blan trete w de sovaj. E w pa gen kouray pou di blan, kòm ou sòt ou iletre dèyè manje w e grenn diri Clinton nan, ou pa ka di blan si sovaj se ou k sovaj paske se ou k pwodui pa laboratwa k pa sot nan koko a zozo. I'm from Kemet. I'm Zulu. I'm Bobo Ashanti. I'm a Tainos. I'm a Maya. I'm a Aztec. I'm Toltec Olmec. I'm Mezopotami. I'm dyab rasyal familial. Je suis terrien moi. Toi tu es du produit de laboratoire par Yacoub. This big sign ki son nèg nwè. Ke lè l premye fè blan, Yacoub di e tèt chen yo genyen, yo santi fò. Paske se nan fabrikasyon l ap pwokreye lòm blan. Se sa k fè blan k fèt la l fèt ake nan mouda l. Se on reptilyen, se on sou-imen, men non yo. Se kokaz, se edomay. E se sa k fè w wè tout blan santi kaka, santi fò. Pase Yakoub di lè l premye fè blan e tèt chen yo ye. E se sa k fè w pral wè nan Malachi premye, Dye, vrè Dye a ki se Oziris, Izis, solèy, lalin, li di j'ai aimé Jacob, j'ai raï Ezaou, ti kaka ki fè masisi a blan tchoul yo, ti sistèm relijye a k ap vin di w Bondye pa rayi, si Bondye pa rayi, se yon fo Dye, paske lenèji.